Tout manman pitit k ap tande m la, mwen gen yon konsèy pou nou, yon dezyèm konsèy. Lè w ap chwazi non pou timoun nan, fòk ou kon fè nimewoloji non an ou pral bay timoun nan. Premyèman, pou w wè ki sa l siyifi, nimewo a, chèche konnen nimewo a ki sa l siyifi. Premye konsèy. Dezyèm konsèy, non w pral bay timoun nan se ou avèk papa timoun nan ki dwe premye konnen non sa. Oubyen yon granparan ki respekte nan fanmi an. Moun ki pral konnen non an aprè, se bebe a ou pral di l non l lè l fenk fèt nan zòrèy li. Menm si w wè li pako pale, li poko tande, ou dwe di l non l. Aprè sa, tout lòt moun nan lari, fè yo konnen yon nickname de timoun nan. Vrè non timoun nan, kenbe l pou yon nonm de tan sekrè pou ou menm. Ansanm avèk timoun nan, ansanm avèk paran l ki pwòch, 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 pwòch. Fòk ou make sure ke paran sa se pa yon vòlè, se pa yon moun ki mechan li ye. Pou l ta va rive konnen vrè non timoun nan. Ok? Trè trè enpòtan. Nan premye 90 jou timoun sa, make sure ou kenbe timoun sa avèk ou. Nan premye 91 jou timoun sa, make sure, menm si w t ap travay avèk yon moun, make sure pou kenbe timoun sa, pou se ou menm ki pase tan avè l. Pou konn kòman l dòmi, kòman l leve, kòman l manje, kòman ti sante l ye, kòman pou konn ti defo l, ti abitid li. Nan premye moman yo. Si l posib pou ou, kòm nan peyi n ap viv la, fòk nou al travay, yo konn pa bay moun yo 6 mwa pou ret ak timoun nan. But li t ap pi bon si w ta gen posiblite pou rale yon bon 6 mwa ak timoun nan. Men si toutfwa ou pa gen posiblite pou ou wè, fòk ou al travay depoze timoun nan yon kote, mwen konseye w premye 90 jou a pa negosye l avèk bòs travay, pa negosye l avèk pèsòn moun. Premye 90 jou a se pou ou menm avèk pitit ou a. Paske, demen maten, lè w pa pran swen timoun sa, ou pa jere, epi veye, mwen m te di nou sa nan premye videyo a, veye moun k ap vin nan chanm pitit la, veye moun k ap kenbe pitit la. Gen moun ki konn vini, ki konn vini kote w, yo pran pòz yo renmen timoun nan, se pwa timoun nan yo konn pran. Gen moun ki mechan anpil lè ti bebe fenk fèt. Mezanmi, jèn manman k ap tande videyo a, m konnen videyo sa yo nou p ap gade yo, se bagay ki gen betiz n ap tande. Nou p ap tande videyo sa yo. Videyo konsèy pou montre w kòman gen bagay ki enpòtan ke w dwe konnen pou evite pou demen maten, pou pita pa pi tris pou ou nan fanmi w. A bon entendeur, salut. Si w renmen videyo sa, lage yon like, lage yon kòmantè si w ta renmen konnen plis kòman pou jere timoun nan, pou avni l, kisa w ka fè pou li, ki beny ou ka ba li, kisa w ka fè pou timoun nan, pou kenbe l, pou pwoteje l kont sa ki pa bon. W a kite yon kòmantè e m ap rive sou ou. Mèsi paske w chwazi Queen Nadège Channel. I love you so much. Thank you. Stay tuned for the next video.